Mix, DJ a, n ap gen pou l ba nou plis detay an sa ki a trè avèk sitiyasyon sa. Bèl manmi, bonswa, se yon plezi pou n pale avè w. Bonswa mesye, se yon plezi pou m pale avè nou. Alò, di nou non, èske w ka pale nou enpe de Serbilix? Enben, se li rele Sébastien Christopher Antonio Junior Blanc. Li fèt 27 desanm 99, li gen 21 an. E se pitit mwen, sa se don Bondye ba li. Depi lè l ap fè senkyèm segondè, li renmen mizik, li renmen bagay mizik, epi li fè matant li te gen yon laptop, matant li ba l laptop lan, epi menm kote an, men pran elan. Se pa li pa ni al lekòl, ni pou l aprann pou li. Sa se don pa l Bondye te ba li. Di nou non, èske se yon jèn ki fin lekòl ou pa? Non, li te rive nan segond, li te fè aksidan. E 27 avril la ap fè l 2 zan depi li te fè aksidan nan jenou l, zo nan jenou l te kase. Li te kanpe, li pa t kontinye ale. Se sèl li menm ou gen oubyen gen lòt timoun? Sèlman li menm m gen. Sèlman li menm. Jis avan menm nou antre dirèkteman nan reyalite ki pase o nivo de zòn Vilaj de Dye a, di nou non, èske Sèbi te toujou konn patisipe nan jan daktivite sa yo kòmkwa pou l ap ban nou yo? Sèbi toujou patisipe depi l pral jwe tout kote, tout geto, tout kote gen fèt, li toujou yo rele l, l ale, yo toujou voye l vin chèche l sou moto, li toujou al jwe nòmalman. Èske genyen dè atis ke l toujou akonpanye ansanm avèk yo? Wi, li toujou, li konn akonpanye atis Pye Poud, e Madi k ap Trip, li toujou avèk Ti Edji, e. M pa sonje, jisteman. Men di nou non, èske w te okouran ke yo envite l pou l te vin jwe nan pwogram 5 segond la? Se, m te okouran li te gen pou li al jwe, paske depi Pye Poud, lòt yo la, m konnen li menm l ap, li prale, l ap la. Paske se avèk atis Pye Poud li toujou pèfòme. Paske depi l pral jwe, atis Pye Poud toujou rele m di m, DJ a pa avè m wi, paske m pral jwe tèl kote. M toujou di enben oke pa gen pwoblèm. Pafwa m di enben, si l ap avè w tou rete fè l dòmi, ou pa bezwen kite l antre pou kont li, li konn dòmi kay atis Pye Poud, li vin nan demen si Dye vle. La n ap pale de pwogram ki t ap fèt o nivo de zòn Vilaj de Dye a, èske ou te resevwa apèl de Pye Poud pou di w ke l ap avè w? Mwen te, Sebastien te di m yo gen yon pwogram, oke. Mwen menm telefòn mwen te vin gen pwoblèm. Li te di m te gen yon pwogram, mwen m kwè se te 3 jou pwogram nan. Kounye a l te di m li prale, m te di l enben fè pridans paske m sonje te gen yon bagay Madi k ap Trip yè fè 1 an. Madi k ap Trip te pran bal, m te di yo fè pridan men kòm ou konnen depi yo rele yo, yo pa ka pa al jwe, yo oblije ale. Ou konprann? Li te ale tou. Sa vle di ke li te jwenn aval ou pou l al jwe nan bal 5 segond? Wi, li fò l te ale. Ok, di nou non, èske ou konnen kijan l fè touche anba bal? Èske se bal lapolis oubyen se nan moman donk endividi ame yo t ap riposte li blese? Enben, m pa ka, paske se nan machin li te ye an, ok, paske machin li te ye an, Fantom te dèyè l. Se te yon, se yo di m se yon kòtèj yo te fè pou yo te desann pou y al jwe. Paske yo di m lè yo desann, se yon kòtèj yo te fè pou yo te desann pou y al jwe e ke gen yon machin ki ba yo yon fa. Menm kote a yo menm yo wè fa lan, konkou yo etèn limyè yo genlè pou yo te al fè bak. Kounye a menm kote a yo di machin blende an simen katouch. Èske li pa t gen chans al lopital oubyen? Yo te gentan kouri San Fwontyè avè l, men se San Fwontyè. San Fwontyè fè tout sa l te kapab paske bal lan pran li e sèvèl li te gentan gaye, yo pa ka fè anyen. Alò, èske sa vle di ke li pa menm gen chans pale ansanm avèk nou? Non, m pa konn, li, sèlman youn nan ti eleman yo ki te nan machin nan, sèlman l di, sa sèlman ti eleman an di, li di se li di, m santi m pa ka pran souf ankò, sa sèlman l te di. Kòm dènye pawòl. Wi, avèk mwen. Men kounye a, nou menm antanke manm fanmi, sitou se manman, di nou nan kòman n ap viv yon tèl sitiyasyon parèy. Enben, Dye bay li pran, ke volonte l fèt, desten ou pa ka di sa desten, kòm se yon mal, men se desten, se konsa pou sa te pase, ke volonte Bondye fèt, sèl bagay n ap di, si leta te se te yon leta vre, ou gen devwa pou fè wi, anvan w tire sou yon machin, ou sipoze kanpe machin nan pou gade ki moun ki ladan, anvan w reyaji. M kwè yo gen pitit, yo gen ti fanmi ki nan tout bagay sa yo. Si yo pral, si e Petyonvil yo te monte ta pral jwe, yo pa t ap bare yo. Men geto an se geto pa nou li ye, si timoun nan fèt nan geto li gon metye, li ka bay, li ka bay geto an sèvis si. Li ka bay l sèvis, ou konprann, paske sa pa ka entewonp sa. Mwen menm Sebastien se pitit mwen, m ka di anpil moun jwenn mwen nan lari ap salye m, mwen se gras avèk Sebastien m pa rekonèt yo vre. Yo toujou ban m tout respè m. Kounye a, èske ou gen yon konpreyansyon pa rapò avèk, m ta ka di, pozisyon sa a dè jèn chwazi pran kòmkwa kenbe zam ap simen latèrè nan katye popilè yo? Non, sa vle di nou pa ka di pou jèn yo kenbe zam ap simen laterè non, men pafwa lè on jèn tonbe, paske gen on zanmi Sebastien k sot vin la, li di m manmi, m tou kanpe sou Djidji an tou wi. Imajine w lè l di w sa, ki pa ta dwe konsa, men lè l wè jèn parèy li, kolòn li, a l di w Sebastien lè l lekòl la yo ba l mesaj lan, l di w Sebastien lè yo di l kolòn li, paske l di w se on sèl kolòn li te genyen se Sebi, pou l di w li tande l tonbe, li di l tou kanpe. Alò, èske se, ou di Sebastien rive nan reto, èske papa l toujou la? Wi, papa, se papa Sebastien la, papa l rele Blan Antonio, papa l se polisye nan direksyon jeneral. Èske papa okouran de sa k pase a? Wi, se papa k fè leve pitit li, mete l nan mòg li. Alò, jiskaprezan, nou poko planifye pou nou konn kilè n ap fè otopsi. Papa l te rele m, li te di m se samdi demen an. Men m poko jwenn a papa l fas a fas, ou konprann, se sa k fè m pa ka di sa. Men kounye a, èske nou gen yon mesaj ke nou ta vle voye bay lapolis, men egalman, donk, sivil ame yo, pa rapò a sa k poze yè la? M pa ki mesaj. Sivil ame, ou pa ka voye mesaj ba yo, se pa yo k fè, se pa yo k fè dezòd la. Se pa sivil ame yo k fè dezòd la. Se lapolis, anvan l bay lòd pou yo simen fe sou nenpòt machin nan, fò yo verifye kiyès anvan. Paske yo pa ka annik bay lòd pou yo tire sou machin san yo pa verifye kiyès ki ladan. A ton avi, èske w panse kèlkelanswa jèn nan ki chwazi evolye nan kesyon atis nan peyi a, li ka toujou kenbe oubyen li mèt lès tonbe, sitou lè w ap pran le ka de Sèbi, malerezman, ki jodi a pa ka kontinye avèk avanti la? M pa ka di yo pou yo pa toujou kenbe. Bon, se sa k pou ba yo plis fòs. Se sa k pou ba yo plis fòs. Se lanmò Sebastien k pral ba yo plis fòs pou yo fè yo kenbe la. Etanke mè de fami, konesan ke Vilaj de Dye sa l reprezante pou lapolis depi kèlke tan, lè ke ou te aprann ke CB Mix pral pèfòme nan pwogram sila, ou menm etanke mè de fami, ou pa t gen yon lòt apresyasyon pa rapò a sa, pou ta dekonseye l ale? Ok, m konprann sa w di a pou m te ka dekonseye, m te ka de, pou m te ka di l Sebi pa ale, pa jwe. Men li di m manmi ban m di w yon bagay. Lè, èske w te tande ribrik e bay mesaj ki te pase an? Depi w se lan geto an w ye, kit ou te DJ, kit ou te atis, depi yo rele w, ou sipoze ale. Si w pa ale, pou malè w, li di m manmi m pa ta renmen wè pou m gen w la pou m pèdi w. Mesaj la se kisa l te ye? Non, m pa t tande mesaj la, mesye te di ke depi se lan geto an yo ye, y ap fè pwogram, ou sipoze vin jwe pou yo depi yo rele w. Kòz se lan geto an yo ye. Alò, si m ap tene kont de, anfèt, sa w di a la, èske se pa rapò avèk deklarasyon sa a ki fè w pa t, m ta ka di anpeche aske Sébastien ap jwe? Enben, si pitit lan li menm ou menm e on sèl manman on sèl pitit, li di m manmi m pa ta renmen pou gon pwoblèm, pou gon bagay, ou konprann? Oblije, m oblije kite li pou li al jwe paske atis yo vin dèyè l la, vin pran l la devan lakay mwen vin dèyè l. Ou konprann? M oblije kite l al jwe. Alò, se yon plezi pou Machann Zen Ayiti, men egalman Eko Lakay te fè yon ti echanj ansanm avèk ou jodi a. Enben, m pa gen, se yon plezi pou mwen tou. Menm lè mal lan fèt, nou pran kou, men nou oblije reziye nou. Dakò. Ou va raple nou non w epi yon mesaj pou tout atis yo. Non m se Fabiola Morantus. Mesaj pou tout atis yo. Enben, atis yo, pou yo toujou kenbe fèm pa moli. Kit li geto, kit li nenpòt kote yo rele an, se dwa yo, se devwa yo sipoze al jwe nenpòt kote yo rele yo an, se djòb yo. Yo pa ka nan patipri, nan chwazi tèl kote, paske tout moun se moun, tout moun gen menm nivo, tout moun pa gen menm nivo se vre, men si sa ap fè pwogram m ale, si sa rele m sipoze ale tou, paske pa fèt pou gen yon sòt de, kòman, yon sòt de, yon diskriminasyon, se nèg anba, nèg anwo, si se nèg anwo ki deplase, ki te deplase pitit mwen al rele l a tout pye poud a tout moun yo al jwe, yo pa t ap gen anyen. Menm lè yo te konn nèg anwo a t ap fè nenpòt bagay, li pa t ap gen anyen. Men poukisa se lè nèg anba a rele? Se pa avè yo pou yo te annafè, yo pral jwenn avèk moun yo annafè, men atis yo, DJ yo pou ryen. Se gad palè yo ye, menm jan gad palè, se ochan y ap bay. Dakò, mèsi.